Medam, mesye, nou gen avèk nou la Roody Victor. Nou konnen ke Roody Victor ki se coach ekip SEFTECH la. E nou konnen SEFTECH se li menm ki òganize konpetisyon sa ki se dezyèm edisyon chanpyona entè-inivèsitè e batize Koup Cherizier. Roody, se yon plezi pou ke nou gen w nan mikwo Dony Anlè. Bonswa Dony, bonswa tout fanatik SEFTECH yo, tout fanatik Roody yo ki toujou kwè nan li. E se yon plezi pou m la avèk nou aprèmidi a. Jodi a la ou fè yon viktwa fas a kiyès ou t ap jwe? Bon, nou t ap jwe fas avèk Inivèsite Kriswa dè Kay e nan okazyon dezyèm edisyon Koup Joseph Cherizier e a lokazyon de 25èm anivèsè SEFTECH. Ok, ou fè yon viktwa, kisa sa vle di pou ou anndan konpetisyon sa? Sa vle di anpil bagay pou mwen paske nòmalman lè w nan yon konpetisyon ke chak fwa w ap jwe ou fè viktwa, sa motive w pou pèmèt ke ou menm ou ale vè lavan. Ok. Nou wè ke SEFTECH li menm li òganize chanpyona sa e finalman ou menm antanke coach, antanke responsab tou ki genyen anndan etablisman sa, di nou non kòman, kote lide a soti e pou nou menm nou te mete jèn ki nan inivèsite yo jwe foutbòl? Bon, se yon ide ki te vini depi ane pase. E ane pase ke nou te òganize premyè edisyon Koup Joseph Cherizier nan okazyon 24èm anivèsè nou. E se Wilson Cherizier dit Nana ki se PDG SEFTECH, se li menm ki te vini avèk ide sa. Pa bliye ke Nanal oubyen Wilson Cherizier se yon jounalis spòtif. Ok, se yon jounalis spòtif. Alò li te vini lè nou t ap brase lide anndan komite, anndan administrasyon an pou n di bon, sa w wè n ta fè la nan peryòd ke nou pral fete 24èm anivèsè nou. Bon, Wilson di bon ok, n ap òganize yon chanpyona entè-inivèsitè. Nòmalman ane pase nou te fè li avèk 6 inivèsite, e kote ke nou menm nou te fini vis chanpyon. Alò nou te fè final fas avèk Unica, epi nou te al pèdi final la nan tirobi 4-3. Men ane a, nou lanse dezyèm edisyon Koup Joseph Cherizier nan okazyon 25èm anivèsè a, e avèk yon lòt objektif ki se objektif chanpyon. Alò, objektif chanpyon se pa pote yo pral ban n chanpyon, oubyen se pa kado yo pral fè n kado chanpyon paske nou se òganizatè, men nou pral jwe jan ke nou menm nou abitye jwe pou nou rive epi pou nou atenn objektif nou ki se chanpyon. Ok, nou wè ke ou gen yon trè bèl efektif e nou wè ke genyen yon seri de plenyen k ap fèt konsènan de efektif SEFTECH genyen an. Di nou non, gen yon seri de jwè ki soti sitou a leksteryè, èske gen yon konpwomi ansanm avèk lòt ekip yo? Ok. Nòmalman, lè nou lanse konpetisyon an depi ane pase, nou te estime ke SEFTECH, nou pa gen ase de jwè pou ke nou menm pou nou jwe konpetisyon. Alò nou te reyini avèk tout inivèsite ki reponn pou yo patisipe nan konpetisyon an avèk nou, ke nou te di bon, nou te poze pwoblèm lan, ki di bon, nou pa gen ase de jwè non, men kòman ke ou kapab fasilite nou pou ke nou menm nou kapab jwe konpetisyon. Epi nou te jwenn yon antant ke yo te di nou ke nou gen posiblite pou nou kapab pran 7 jwè deyò. Men 7 jwè deyò se 7 jwè ki ap swa nan inivèsite, oubyen nan yon lòt inivèsite ki pa anndan chanpyona, oubyen 7 jwè ki swa ki nan filo. Ok, ok. Ok, swa ki nan filo oubyen ki nan inivèsite. Men nan pran 7 jwè sa, nou p ap kapab pran jwè ki nan nasyonal. E si yo ka remake, nou p ap wè nou gen jwè ki swa nan Juventus, swa nan America, oubyen, dayè, pwotokòl la tèlman byen ekri, menm lè jwè a t ap jwe katriyèm divizyon, li p ap ka jwe pou nou. Ok. Nou di w mèsi coach. Pou ekip SEFTECH la, kisa fanatik yo ka atann de li? Bon, sa mwen menm m ap swete tout fanatik yo, se ke toujou kwè nan nou, toujou kwè nan nou, kwè nan ekip la, kwè nan mwen, e m panse n ap jwenn rezilta ke nou menm nou bezwen an ki se chanpyon. Nou di w mèsi, pòte w byen. Se mwen ki pou remèsye w. Yeah.